Bonswa, salut tout moun! Kòman nou ye? M espere nou anfòm. Depi nou wè vizaj sa, nou deja wè se Power Beat Kolabo. So, se toujou yon plezi pou m antre lakay nou, pou m vin enfòme nou, ba nou anpil bon konsèy, epi ba nou mouvman studio, kòman studio ap fonksyone, epi kòman studio fonksyone. Ou wè la, m pral fè anpil bagay. M pral montre w sa w pral fè a sa. Ou wè sa, ou pa t konnen l. M pral montre w. Pe enpòt, ou te atis, ou te salmis, ou se yon atis ki nan mouvman mizikal la, ou dwe konn enstriman sa. Kisa l fè? Ok, sa rele Akai. Akai pwofesyonèl. Anpil ameriken sèvi avè l. Anpil ameriken fonksyone avè l nan studio yo. Li la pou rantre son, pou jwe son yo. Ok? Tande non. Ou wè mwen menm Power Beat Kolabo, se Akai m sèvi. Akai. Depi m ap fè enstrimantal pou atis yo, se avèk Akai m fè l. Sa la pou rann ou fè enstrimantal la pi rapid. M pral moutre w yon dega. Vin al gad sa m pral fè. Ou wè, premyèman, w ap bezwen yon kab konsa, ki gen USB. Ou wè l byen? Gade l byen. Dezyèmman, ou wè la, w ap pran Akai ou. Gade l byen. Akai pwofesyonèl. Akai pa gen plizyè fas. On sèl rantre. W ap pran djak la, se djak sa, w ap foure ladan l. Konsa, epi, w ap gade USB a. USB sa li pral antre nan laptop la. E li menm ki pral transfere son an. Ok? Ok guys, ann swiv, m pral montre nou ki dega m pral fè la avèk Akai a. Gade menm avan. Ou wè la? Li limen, mwen konekte l nan laptop la avèk USB mwen te montre nou an, avèk pò USB a, la li poko jwe. W ap wè la pa gen son k antre menm. Premye sa n ap fè, n ap file, nou pral antre nan file, nou nan laptop la. Nou antre nan file. Sa se file, ok? Epi n ap antre nan file. N ap kontinye sou menm liy nan, n ap antre nan opsyon. Lè n fin antre nan opsyon, n ap antre nan MIDI setting. N ap antre ladan l, y ap ban nou paj sa. Ou wè la, jiskaprezan li poko jwe toujou. Premye sa w ap fè, w ap wè la make MPK mini, w ap desann pi ba. Ou pral nan, ou pral mete l enable. Lè w antre nan enable, ou teke l, epi l aktive, kounye a w ap vin jwenn li la. Ok? E m pral montre nou yon dega m pral fè avèk yon enstrimantal avè l kounye a la. Ou wè la se. Ann gade avè m la. Ou wè la. Lè m pa travay sou Akai, mwen travay sou keyboard mwen, ok. So, si m vle m travay a sa, si m vle m travay a sa, tout fasil pou mwen. Mwen fè kolabo, ou pa t konn sa? Ou wè Akai sa k nan men m nan la, sa se yon Akai 2 oktav. Lè m pale de oktav, kisa sa vle di? Se yon ansanm de 7 touch. Pa egzanp, ann gade. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sa se yon oktav. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sa se 2 oktav. Touch sa vle di pou kontinite a. Apre sa, ryen ditou. Ok? Jodi a se yon plezi pou m te antre lakay ou, pou m te pote bèl videyo sa pou ou, ok? Kote nou fè w konprann kisa Akai a, kisa Akai ka fè nan domèn mizikal la, ok? Deja, ou menm k ap gad videyo sa, pa bliye rantre nan ti klòch la, peze ti klòch la, epi e aktive notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nou gen pou n lage, ok? Ou gen Akai, ou pa ka fonksyone avè l, rantre nan kòmantè a, kominike avèk nou pou n ba w tout esplikasyon. Ba! Deja, se te Power Beat Kolabo ki te avèk ou. N ap voye yon gwo big up pou tout staff Power Beat Kolabo, spesyalman manager Camille, bizou. Kameraman Eto, n ap frape di. Bye bye. Power Beat Kolabo. Power Beat Kolabo.